Twazyèm fwa a, a se moman la m pèdi. Non. Twazyèm fwa a, e, eskize m. Eskize m. E m ban nou garanti, defans PPD a kenbe sa anpil. Anpil, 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 anpil. Men avèk rezon. Avèk rezon. Trè sètènman, medam feminis yo, m prèske gen garanti, yo pral kenbe, yo di non, yo pral di non. E pa gen anyen k di kote yon gason ye, yon fi vini, l oblije asele l, l oblije vyole l. Nou pa pale de menm bagay. E pa sa m di la. Non. Men gen prekosyon pa kapon. Nou sonje yon lè, m t ap pale, lè medam yo te soti pou yo fann nan siwèl mwen. Men apre sa, pifò medam yo vin konprann sa bagay la te ye. Paske mwen di w, ok, meyè egzanp mwen bay, mwen di, ok, dakò. Nou di m, non, moun nan ka al kote l vle, l ka pase kote l vle. M di, ok, cheri, m ap tann ou Matisan. Pa gen pwoblèm. Kòm ou ka al kote w vle, lè w vle, jan w vle, m ap tann ou Matisan. M ap tann ou Fontamara. Sa w panse? Y ap pale nou de bagay, ok, ki atè a, dans le concret, nou menm pou nou ka fè bagay, fè kòb nou avèk òganizasyon nou, pou nou ka voye monte, pou nou ka al chèche lajan nan MeToo, etsetera, nou pwofite chak ti bagay, malgre nou konnen nou, nou vire l. Enben, ok. Kòm nou te kenbe tèz la kont mwen, non, moun nan ka al kote l vle, jiska jodi a, bon, l ka al kote l vle. Enben, ok, pa al pase Matisan non. Non, al pase Fontamara, ou pa nèk pran ti machin ou al pase Maryani. Poukisa w oblije di wout bloke? Wout la pa bloke vre non. Wout la pa bloke vre non. Wout la ouvè wi. Ou pa al pase. E se ipokrizi sa k genyen lè w tande n ap fonksyone a. Se pou sa m pa fè deba avè yo tou. Paske yo konnen ke yo sou blòf. Yo konnen ke yo sou blòf. Non, men fò yo fè l, paske fò yo kraze w, fò yo atake w. Men m toujou di nou sa wi, se pou dè rezon ekonomik wi lè yo fè l la. M di n sa deja wi, paske m konn bagay yo. M konn bagay yo. Bon, se menm jan avèk anpil nan dwa imen. Toutotan pa gen de bagay konsa, kòb la p ap fèt non. Toutotan pa gen de bagay ki pou yo denonse, de bagay, men ekout, ou imajine w peyi sa ap mache nòmalman e ke pa gen ankenn pwoblèm de dwa imen ki prezante, mwen menm, tout òganizasyon dwa imen t ap fèmen. De kisa yo t ap viv? Yo viv de sa yo jisteman. E sitou lè yo, lè bagay la, kòmsi m ta di w a fèt avèk yon sètèn akwite, lè yo mete plis aksan sou bagay la, yo peze bagay la, enben, eskize m, enben, se plis y ap fè kòb wi. Men m konn sa yo. Se pou sa moun pa ban m manti sou bagay sa yo. Epi nèg pa vin eseye pase sou mwen sou yo, paske m konnen yo. M konnen yo, m konn fonksyonman yo, m gen espas kote m resevwa yo, nou echanje, etsetera. M konn sa bagay yo ye. M konn sa bagay yo ye. Men mentnan, sa pou nou konprann, se ke gen anpil viktim de Baltaza k ap tande m la. Gen ki konnen, gen ki pa konnen. Gen anpil nèg la ki konnen ke gen de pòs madanm yo ladan l, yo konnen ke se pa sèlman pa rapò a konpetans li ni kalifikasyon l non. Gen nèg k ap tande m la ki konn sa. Ya, madanm yo nan gwo pòs, madanm yo nan gwo dyòb, nèg la konnen pètinamman gon nèg k ap tizonnen l, li konn sa. Genyen ki sispèk, genyen ki sispèk, men genyen ki pa konnen. Onètman, genyen ki pa konnen. Non, genyen ki pa konnen. Paske lè madanm ou nan.